Boujou, bonswa, sa depan de lè n ap gade videyo sa. Jodi a mwen vin pale de fatig. Kisa fatig la ye? Kòman ou kapab debarase de li? Si ou santi w fatige, eseye ralanti sou woutin chak jou ou yo. Konsantre plis tan nan rilaks ou. Aktivite fizik enpòtan tou. Pran ti repo pou mache, kenbe yon rejim ekilibre ak manje nan yon lè ki nòmal. Ki meyè remèd ki pi bon pou fatig? Fwi ki rich nan vitamin C yo esansyèl pou konbat fatig kwonik grasa efè rejenerasyon yo. Se poutèt sa, zoranj, sitwon oswa chadèk ou dwe konsome yo le pli vit ke ou reveye. Kisa ki lakoz fatig? Sa yo enkli anemi, enfeksyon, doulè, twoub dòmi, malnitrisyon, inaktivite fizik, strès oswa depresyon. Poukisa ou toujou fatige tout tan? Mank dòmi se tou yon koz komen. Gen anpil koz divès, maladi, difikilte ak sikolojik, move kondisyon fizik. Sentom fatig, diminye vijilans ou, konsantrasyon ak memwa, fatig mantal, fatig fizik, redwi kapasite w, ou dòmi dri, feblès. Mèsi a chak grenn moun ki te pran tan pou gade videyo sa, n ap wè yon pwochèn fwa pou yon lòt videyo konsa ankò.